Bonjou ou bonswa zanmi entènot nou yo. Donk jodi a ankò nou gen lonè pou nou prezante w setyèm leson nou ki ap baze sou fòm de nòt ou figi de nòt. Alò, nan yon ti tan ankò, nou pral montre w kòman sa pral fonksyone. Ou menm zanmi m ki pa t ko abòne avèk chanèl nou an, nou envite w fè sa paske yon fason pou ankouraje nou, pou ankouraje nou kontinye travay pou ou. Donk, medam, mesye, nou retounen, nou retounen pou nou prezante w figi de nòt yo. Donk, an premyè pozisyon, nou genyen lawond. Nou gen lawond ki egal avèk 4 tan. Nou kapab di tan ou pilsasyon. Sa vle di, wond li menm, dire li se 4 tan. E nou gen blanch, dire li se 2 tan. E nou gen lanwa, dire li se 1 tan. Nou gen kwòch, e dire l se 1 demi tan. Nou gen double kwòch, dire l se 1 ka de tan. Triple kwòch, 1 uityèm de tan. E kwadriple kwòch, 1 sèzyèm de tan. Anfèt, e nou gen lawond ki se inite prensipal ou dimwens ankò inite santral. Sa vle di, se wond lan ki chèf tout lòt figi yo. Sa vle di wond lan gen 4 tan, si wond lan gen 4 tan e blanch gen 2 tan, nou kapab di yon wond toujou egal avèk 2 blanch. Anfèt, piske yon blanch egal 2 tan e yon nwa egal a 1 tan, e yon blanch egal avèk 2 nwa osi. Finalman, pli ba, nou pral montre w plis kòman sa fonksyone nan notasyon komin ke nou pral prezante w. Donk, nou espere ke ou konprann jiske la, figi de nòt yo avèk dire yo. Donk, la a, n ap gade nou wè notasyon komin. E se toujou avèk figi yo. Se kisa? Pa egzanp, lè nou gen yon wond, nou gen yon wond, yon wond egal avèk 2 blanch, piske yon wond egal avèk 4 tan, e chak blanch egal avèk 2 tan. Pa egzanp, m kapab di si mwen gen yon wond, l ap ban mwen 2 blanch. Ebyen, 2 blanch kapab toujou egal avèk 4 nwa. Pou ki rezon l egal 4 nwa? Se paske chak nwa egal avèk 1 tan. Alò, chak nwa egal yon tan, oubyen yon pilsasyon. Nòmalman, 2 blanch toujou egal 4 nwa. E konsa, m kapab di yon wond egal 4 nwa. Se pa pwoblèm. Jan ke m sot di nou an. Tèlkòm, nou gen wond lan ki egal 2 blanch ki egal 4 nwa, epi ki egal 4 tan. Vwala. M te kapab toujou di, 4 nwa egal avèk 8 kwòch, se pa pwoblèm, paske si m ta fè yon retounen anlè a la, ta fè yon ti retounen anlè a, n ap wè yon kwòch, n ap wè yon kwòch, li menm li egal avèk 1 demi tan. Pa egzanp, sa se senbòl kwòch, n ap gade senbòl kwòch, li egal avèk 1 demi tan. E n ap kontinye, nou gen yon blanch, yon blanch, n ap gade la, n ap gade senbòl blanch, nou gen yon blanch ki egal avèk 2 nwa. Paske yon blanch, li menm li vale 2 tan. Alò, piske chak nwa egal a 1 tan, yon blanch egal avèk 2 nwa, kit nan yon mezi m ta wè 2 nwa, l ap toujou egal avèk yon blanch. Alò, egzekisyon an ap fèt diferan, men dire a li menm. Ok? Li kapab toujou egal avèk 4 kwòch. Sa vle di ke, si n ap fè yon egzekisyon nan yon mezi de 2 tan, nou sipoze egzekite, n ap egzekite l avèk kwòch yo pli rapid, men k ap toujou menm dire a. E donk, m panse ke n ap konprann. Sa vle di ke figi sa yo menm dirèkteman se pou make ritmik o nivo mizikal. Donk, nou kapab mete kwòch yo konsa, pa egzanp, n ap gade senbòl sa avèk yon ti kwochè, 4 kwòch. Men, li pli senp si nou reyini 4 kwòch yo, epi nou jis mete yon ba nan chak ke yo. Se pa etonan ke yo te kapab parèt toujou anlè, epi m toujou met ba a, se pa pwoblèm. Sa vle di ke kit ke yo anba, oudimwens kit yo anlè, se pa pwoblèm. Donk, tout sa yo, yo toujou egal avèk 2 tan. Sa vle di, kit mwen wè figi sa a, e figi sa yo ki se avèk kwòch, kit mwen ta wè kwòch la reprezante konsa, l ap toujou egal avèk 2 tan. Kounye a la n ap pran nwa. Alò, nwa se inite, m ta di inite prensipal la. Pa egzanp, piske chak nwa vo yon tan, nòmalman n gen yon nwa ki egal avèk 2 kwòch ki egal avèk 4 double kwòch. Oubyen nou kapab toujou ekri double kwòch yo nan fason sa a. Sa vle di ke n ap wè nou reyini yo ansanm. Alò nou mete yon premye ba, epi nou mete yon dezyèm ba. Piske kwòch la li menm, lè ke nou te gen kwòch la anlè a, ann gade, ann fè yon ti gade pou nou wè, nou te wè l te avèk yon sèl ba nan ke yo, men double kwòch la li avèk 2 ba. M ret kwè ke n ap konprann. Se de mèm, lè n gade la, n ap wè chak kwòch egal avèk 2 kwochè. Konprann? Epi konsa, nou kapab toujou di, si nou reyini yo ansanm, li kapab egal avèk 2 ba. Sa yo se te kèlke notasyon se menm, men alò lè w ap gade figi yo, w ap wè yo toujou ta parèt yon ti kras diferan. Alò, mwen vle ke pou nou kapab konprann yo, se nan objektif sa ke nou esplike w yo trè klè, ok? Donk, an rezime, nou kapab di w, yon wonn egal a 2 blanch, toujou egal 4 tan. Wonn lan egal avèk 4 nwa, egal 4 tan. Wonn lan egal avèk 8 kwòch, egal 4 tan. Wonn lan egal avèk 16 double kwòch, egal 4 tan. Wonn lan egal avèk 32 triple kwòch, egal 4 tan. E wonn lan egal 64 kwadriple kwòch, egal a 4 tan. Donk, wonn lan se inite prensipal, ou konprann? Wonn lan li menm, se li menm k ap, m ta di ki manman, finalman. Tout lòt figi yo soti anndan wonn lan. Donk, pami tout figi sa yo, figi ki plis itilize se wonn, blanch, nwa, kwòch, double kwòch, triple kwòch pa aza e kwadriple kwòch pa aza. Pou ki rezon? Se paske figi sa yo, alò, ou pral itilize, w ap bezwen twòp figi nan yon sèl mezi avan ke nou kapab genyen 4 tan. Pa egzanp, w ap bezwen 32 triple kwòch, 64 kwadriple kwòch, sa yon ti jan parèt biza. Donk, se te tout sa nou te genyen pou jodi an. Nou espere ke n ap wè a la pwochèn. Mèsi avèk chak grenn zanmi ki t ap gade. Nou swete ke ou bay yon like, abòne, fason pa w pou kontribye pou ede nou. E donk, n ap wè ankò nan pwochèn videyo. Tchaw, a la pwochèn.